Hello, good morning, good afternoon everyone. Welcome, welcome back to my YouTube channel. On lòt fwa ankò pou yon lòt new video m pote pou nou. Mwen di nou mèsi ankò, ankò. M antre nan salon lakay nou avèk bèl ti video sa pou nou. Ou menm ki fèk tonbe sou channel sa pou la premyè fwa, m ap mande w pa ale pou pa abòne, pou pa peze ti bouton klòch la ki vle di ou subscribe. E konsa w va jwenn notification a chak fwa m poste yon bèl ti video pou nou. Ebyen, ti video sa m pote pou nou an, nou deja wè e nou konnen ke tit yo toujou ekri anba l, ki se men ki preparasyon ke ou dwe fè pou pitit ou pa soufri demen oubyen pou pa regrèt nan lavi w. Men ki preparasyon ou dwe fè. Paske anpil moun kounya la yo pa fè pou de preparasyon pou pitit yo, jenerasyon yo k ap vini demen. Paske ou menm ki se yon manman, ou menm ki se paran, manman oubyen papa, ou menm ki poko paran, ou gen pou paran, nan next day ou gen pou paran pi devan, ebyen, videyo sa pou ou li ye, pataje ak yon fanmi, yon zanmi pou vin tande ti videyo sa. Kisa ke m pote pou ou? Preparasyon an kisa li ye? Ou dwe mete pitit ou chita, pale ansanm avèk li, di men sa k lavi a, men kòman pou yo kapab rive jwenn siksè, men kòman pou yo kapab behave nan sosyete a, men ki de prekosyon yo dwe pran. Se pran pitit ou, chita ansanm avèk li, premyeman step pou mete pitit ou, pou fè l konnen ke pran chemen Bondye. Depi w pran chemen Bondye, ou priye Bondye, ou mande Bondye direksyon, Bondye ap ba w direksyon. Toujou priye, tout sa w ap fè, toujou mete Bondye devan, epi Bondye ap bay pitit ou direksyon pou l kapab pote siksè nan lavi l. E dezyèm bagay, se aprann kòman pou l gen pasyans. Lè anpil jèn kounye a yo pa gen pasyans. Yo gen entansyon vrèman vre, yo konn gon timoun, ou toujou ap mande timoun nan kisa l vle aprann demen, ki metye l. Li toujou di, wi manmi, I wanna be a doctor, I wanna be a lawyer, but the thing is, yo pa gen pasyans, kòmsi yo pa focus. Dezyèm bagay ki se pasyans, and then twazyèm bagay ki se focus. Ou dwe focus nan kèlkeswa sa ke w ap pran. Si w pa focus, ou pa mete mind ou sou li, ou pa mete tèt ou sou li, kòmsi pou di, wi, I wanna be a doctor, I wanna be this, I wanna be that. Toujou di pitit ou focus, stay focus. Don't listen what people do say about you. Di pitit ou always say I can. Don't say I can't. I can do it. I can do it. Toujou di pitit ou di ke sa, yes, I can do it. 'Cause the Bible say you could do all things. Ou ka fè tout bagay avèk Lespri Bondye ki nan ou menm. Bondye di ou ka fè tout bagay avèk li menm. Pa di, pa gen anyen ki enposib. Di, kòmsi, mete pitit ou chita di, retire bagay negatif nan panse ou. Toujou mete nan tèt ou, yes, I can do it. Yes, I can do it. Si w mete sa, ou bay pitit ou tout de prekosyon sa yo, tout bagay sa yo, ok, ou mete yo nan li menm, ou enspire nan li menm. De menm pou ou menm nan lavi ou toujou di, yes, m ka fè l. Epi toujou di pitit ou pou l kapab gen yon plan, yon vizyon. Pa panse di, ok, si demen si Dye vle, next day, gentan panse, di si Bondye vle, that's why m di w konsa, mete Bondye devan. Paske toujou konte jou ke ou wè a, pa panse a tomorrow. Ou wè jodi ou pa konnen kisa demen ap ye. That's why ou toujou di, si Bondye vle. Paske si w wè ke ou leve jodi an, toujou met nan tèt ou, kijan gentan schedule lavi w. And then pa waste your time. Di pitit ou, don't waste your time avèk moun ki pa pral okenn kote. Pa waste time avèk moun ki gen bagay negatif nan tèt yo. Always stay focused. Stay focused. Whatever you wanna take in life, whatever you wanna be, always put God first and then pray. Pray God. Say, God, give me vision. I wanna be patient. I wanna stay focused. You say, I want this, I wanna be that. If you pray like that, tell your children, always pray. Always pray. Me, si m gen m pral fè yon lòt pitit ankò, si Bondye vle m fè yon pitit, m ap rele pitit la Prayer. 'Cause I know what prayer did for me. M konn kisa lapriyè fè. Paske lè w priye Bondye, andedan lapriyè a, ou jwenn anpil bagay andedan lapriyè. Andedan lapriyè a, ou jwenn delivrans, andedan lapriyè a, ou jwenn viktwa, andedan lapriyè a, ou jwenn gerizon, andedan lapriyè a, ou jwenn siksè. Pa gen anyen ke ou pa jwenn lè w priye Bondye e lè w rete avèk pasyans nan Bondye e lè w rete avèk lafwa. Lè w kwè nan tèt ou, ou kwè nan Bondye, tout rèv ou yo ap reyalize. Toujou priye ak pitit ou. Di pitit mwen, always say I can do it. Avèk Christ, nothing is impossible. You can do all things through Christ. Ou ka fè tout bagay. Depi w mete Bondye devan. Always put God first. What preparation you wanna do? Ki preparasyon ou dwe fè pou pitit ou, pou w kapab reyalize lavi w demen, pou w pa regrèt, pou w kapab fè de jenerasyon an jenerasyon. Ebyen, se ti videyo sa m pote pou ou, make de preparasyon de kisa w ka di pitit ou. Pa bay pitit ou sèlman achte rad pou yo, ba yo bèl machin, achte whatever what they say, "Mommy, I want this, I want that." Listen, toujou ansenye pitit ou, teach your children how they supposed to be. Toujou ansenye pitit ou kòman pou yo ye, pou demen si Dye vle pou yo pa soufri demen. Si w pa fè sa, ou gen pou w regrèt. Paske kòm yon paran, se ou menm k ap leve timoun yo, se ou menm ki pou leve yo, ba ansèyman, ansenye yo di men kisa pou yo fè, men kisa pou yo pa fè, paske nou reskonsab, paske se nou menm ki mèt timoun yo. Ebyen, si w renmen ti videyo sa, ou renmen jan m te pale a, e ou renmen ti mesaj, ti konsèy sa m gen pou di, nou konnen m la pou nou, pou m priye pou nou, pou m pote konsèy pou nou, pou m fè de seri de, paske m pral vini ak anpil bèl bagay pou nou nan chanèl la. Ebyen, si w bezwen konnen tout sa m pral pote pou ou, peze ti bouton klòch la e te make sure w mete l sou notification, w ap wè ti klòch la gen de ti zòrèy, lò sa ou konnen ou pral jwenn notification. Si w pa mete sou notification, sa vle di ou p ap jwenn tout videyo ke m poste yo. Ebyen, nou deja konnen se sister nou Lovely Child of God ki te nan kay la, ki te pote bèl, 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 bèl ti videyo sa pou nou. Ebyen, ankò nou va ankò yon lòt bèl fwa nan lòt ti videyo ke m va pote pou nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w avèk tout fanmi w. Ebyen, ok.